De rapè yo bat sou pwòp trak yo. Analiz sa se yon analiz sibjektif. 1. An 2018, Wendyy soti twazyèm albòm li, King Rete King. E sou albòm sa, gen yon mizik ki te arive fè gwo hit malgre l pa t menm gen videyo. M ap pale de mizik sa. Nou pat ka tann pou jou sa te rive. Bon apeti, kòmand lan delivre. Apa de Wendyy, trak sa gen de lòt rapè sou li, Big Jim epi Baky. Big Jim ouvè trak la. Mafya debake nan kay la, tonnè boule m tout sa k pa byen mèt kòmanse ranje kò yo. Kiyès ou konnen ki ka fè l konsa m ap sèmante. Apre mwen se mwen nan tenò yo. Si w pa oda. E selon mwen, sou trak sa, Big Jim remèt yon ekselant prestasyon. Big Jim depase tèt li. Nou jwenn yon Big Jim k ap fè varyasyon flow e kòm a son abitid, li sapata moun ki anfas li yo ak punchline. Li vide chaplèt sou advèsè l yo. Aba li papa, sa se pa makwa li tchaka. Mete misye deyò paske chak lè l pale tankou ta di se li kaka. Apre verse Big Jim nan, Wendyy anchene avèk refren an, yon ekselan refren, trè catchy. Dayè se youn nan kle siksè mizik sa. Nou pat ka tann pou jou sa te rive. Bon apeti, kòmand lan delivre. Dezyèm verse lan se verse Baky an, e selon mwen, se pi bèl verse sou mizik la. Yo, Baky se ou menm. Se mwen k kreye rap, si Bondye kwè m, se mwen k vin anba l, se mwen ki trase wout pou hip hop, se mwen k ap jere game sa e chak vwa m se enstrimantal. Ok, poukisa sou mizik sa se pa verse Big Jim nan mwen pi renmen? Oubyen poukisa se pa verse Wendyy a? Repons mwen an senp. Sou mizik la, Big Jim bay yon bèl pèfòmans rap, skills, flow, punchline etc. De mèm pou Wendyy. Ebyen sou mizik sa, Baky bay yon bèl pèfòmans rap tou. Pèsonn pa ka remete sa an kesyon. Pil skills, pil flow, pil punchline. Dayè pi bèl punchline sou mizik sa, se nan verse Baky a li ye. Met lè majè yo anlè, konsidere l tankou dwa dotè. Dezole, m pa ouvè o deba. Brèf, ann retounen paske m kòmanse elwanye m de kesyon inisyal la. Poukisa pou mwen menm, se Baky ki pi byen pase sou mizik Apa li papa a? M pa konn si w arive fè konklizyon an, men m fè tout rale sa yo pou m montre w ke nan ka sa, pi byen pase a pa ka detèmine apati de kiyès ki rap pi byen sou beat la, koz tout nèg yo delivre sou pwen sa. Donk pou n detèmine kiyès ki pi byen pase sou mizik la, nou oblije al chèche yon lòt eleman, yon eleman de diferansyasyon. E eleman de diferansyasyon sa, se nan verse Baky a nou jwenn li. Se kisa? Jiskaprezan anpil moun pa remake sa, men premye pati verse Baky a se literalman yon konvèsasyon ant Baky ak kreyatè rap la. Yo, Baky se ou menm. Se mwen k kreye rap, si Bondye kwè m, se mwen k vin anba l, se mwen ki trase wout pou hip hop, se mwen k ap jere game sa e chak vwa m se enstrimantal. Donk pandan tout lòt nèg yo kontante yo de vante tèt yo sou beat la pou y ap di yo this, yo that, Baky li menm, konvèsasyon pi fò a, sa l bezwen pwouve a, se a kreyatè rap la menm li fè l. M tande w se w gran rapè. Mwen enstrimantal ak 2 king pwouve m si se sa. Gade mi kisa w te vle di. Pral mouton kisa k rele fim. Si w wè konsèp sa nan rap kreyòl deja, wa di m, men mwen, ni avan, ni aprè vès Baky an, m poko janm wè l. E m sur ke se pa sèl mwen vès sa epate. Sa se rezilta yon sondaj ke m te fè sou X. Plis pase 50 pousan moun estime ke se Baky ki te pi byen pase sou trak sa. 2. Ok, nou sot wè kòman yon rapè bat yon lòt sou pwòp mizik li. Kounye a nou pral gade kòman yo envite yon rapè sou yon remix, epi l masakre remix la ak tout lòt rapè k te sou li yo. Ansyen Blacks se yon mizik kote Cougar, yon trapper, ap denonse pratik douko a, ke se yon moun k ap itilize pwodui pou chanje koulè po yo. Bon, denonse a se yon mo ki fò, men kanmenm se denonse, menm si se ak anpil lejète, avèk anpil humour. Hey, mon pote, avan yè lanmò te black. De twa semèn ou milat. Sa k pase menm s on mirak. Hey, poupe. Premye vèsyon mizik sa a sòti avèk Cougar ki an solo sou li, yon vèsyon ki te fè yon siksè rezonab pou yon atis ki poko pèse. Men vrè siksè mizik sa a pral vini avèk remix mizik lan ki pral gen sou li Trouble Boy, Mechans-T epi Steeve J Brown. Trouble Boy vin sou track moun yo, li fè sa l abitye fè, yon melanj rap ak chan, yon melanj kreyòl ak anglè, brèf. Eritaj Michael Jackson te kite pou yo. You are not alone. Ou pa pou kò w tande, pase sou kò w tande. Douko douko jan w vle. Mechans-T li menm se atis ki te plis gen plas li sou mizik sa epòk la. Non sèlman paske pami lòt atis ki sou mizik la se li ki te plis ap mennen epòk la, pou rapèl se aprè sòti mizik tankou Men l ap fè 100, mizik tankou Nou wè w, men tou sijè krèm sa, sijè douko sa, li te pran l pèsonèl pa rapò a kèk bif li te gen ak kèk lòt atis, atis tankou Roody Roodboy oubyen Bob Kayou pa egzanp. Dayè l pwofite retape misye sou mizik Ansyen Black la. Lè Bob Kayou ap fè live a Mendel, ou wè son veritab pòno. Misye genlè pa twò fò nan pase l, paske l pa jere kakòl yo. Pre de midye met sou pwosèt mirak. Men malgre tout sa ou tande la yo, remix mizik lan pa dwe siksè l ni a verse Trouble Boy la, ni a verse Mechans-T a, men pito a verse sa. Yo Steve ak gen la. Koze. Depi jou sòti remix lan, verse sa viral, TikTok adopte l e challenge fè kenken sou rezo a. Yo Steve ak gen la. Koze. Ou genlè pa wè kiyès sa. M pa wè non. Se mwen menm Jean Bernard, m te avè w epòk ou te konn kriswa. Shit! Jean Bernard, Jean Bernard, m pa konprann m sonje w te nwa. Li te klè nan je tout moun, se Steve ki te vedèt remix sa. Men gon kesyon n ka poze, sa k fè se Steve ki te vedèt remix sila? Poukisa se pa verse Trouble Boy la ki te viral oubyen verse Mechans-T a? Ankò yon fwa, rezon an se pa paske Steve pi konn rap oubyen rap pi byen pase lòt yo sou track la. Non, rezon an se paske Steve fè ladiferans nan verse li an. Pandan tout lòt rapè yo kontante yo de trete yon sijè, Steve li menm li vin rakonte w yon istwa. Eleman diferansyasyon an nan verse Steve lan, se storytelling nan. Nan sèlman 16 ba, Steve non sèlman rakonte n yon istwa, men fè istwa sa sèvi a pase yon mesaj. W eklèsi po w, mon stil sonbre panse w. Paske w pa konn valè sosyete a chanje w. Ou tèlman pa pran tan pou apresye w, ou met pèmanant pou di tèt grenn pa sanble w. Ey. E ankò yon fwa, byenke chwa sa se yon chwa pèsonèl, sa pa anpeche majorite a pataje menm avi avè m. Nan yon lòt sondaj ke m fè sou X, 60 pousan moun estime ke se Steve ki te pi byen pase sou track sa. Eleman de diferansyasyon. Kòman ou menm k ap gade videyo sa la kapab entegre nan nenpòt sa w ap fè a yon eleman ki pou diferansye w de tout lòt moun k ap fè menm bagay avè w? Kapasite pou diferansye tèt ou de mas la, de konkirans lan, se yon bagay ki endispansab pou ou menm k ap evolye nan yon domèn e ki ta vle depi y ap pale de domèn sa pou non w site. Nou sot pran egzanp de mizik kote ak yon grenn eleman, atis yo fè an sòt ke plis pase 50 pousan moun prefere vès yo a. Men si n vle n ka ale pi lwen toujou. Fantom. Fantom trè trè konn rap, sa pa yon deba. Men pa etone si m di w ke sa pa t ap sifi pou fè an sòt ke jounen jodi a, Fantom nan top 2 pi gran rapè rap pa bò isit janm donnen. Non, sa pa t ap sifi. Chaje lòt rapè epòk Fantom nan ki te trè trè konn rap tou. Poutan jounen jodi a, gran piblik la konplètman bliye egzistans yo. Si w s on fanatik Fantom ki enkyè pou deriv Fantom ap bay sou rezo a dènye moman sa yo, kite m rasire w, anpil moun ap eseye fè sa vre, men kite m di w, li enposib pou nenpòt moun nan ta efase Fantom nan istwa rap kreyòl, nan istwa mizik ayisyèn nan. Enposib! Ou konn sa k fè sa? Fantom nouri yon eleman nan karyè l ki diferansye l de tout lòt rapè pa bò isit. Yon eleman ki diferansye l de tout lòt atis nan mizik ayisyèn nan. Fantom se 17 albòm, san konte mizik ke l sòti an single, san konte mixtape, san konte featuring ke l patisipe sou yo. Men bon, nou tout pa Fantom, nou tout pa ka mize sou kantite pou diferansye nou de konkirans lan. Kesyon pou mwen kounya se, èske gen lòt mwayen pou m diferansye m? Byen si ke wi! Si w fon koudèy sou chanèl sa, w ap remake ke m pa kreyatè kontni ki poste plis videyo a, men w ap remake tou, m pa sanble a pyès lòt moun k ap kreye kontni sou rezo a. Kontni m yo diferan, san pou otan m pa mize sou kantite. Kounya w anvi di m ba w sekrè a. Ebyen pwoche zòrèy ou. Kite m pataje avè w youn nan kle k ap ede w diferansye w de konkirans lan. Kle sila se sa m rele konpetans transvèsal. Ann gade yon bagay ansanm. Si w ta anvi devni yon jounalis, nòmalman ou pral aprann jounalism, sa ki lojik. Men sa k pi lojik ankò, se ke se pa konpetans ou pral aprann nan yon lekòl jounalism ki pral pèmèt ou demake w de lòt jounalis yo. Ou poko konprann. Frèt tèt, fò w konprann, se djòb mwen. Ann avanse. Yon lekòl jounalism kapab ede w vin yon moun ki elokan, yon moun ki kapab eksprime l trè byen. Yon lekòl jounalism kapab ede w tou vin yon moun ki konn kominike, yon moun ki kapab aranje yon ansanm ide, eksprime ide sa yo e fè an sòt ke moun ki anfas ou an reyaji jan w te prevwa a. Wi, gen yon gwo diferans ant konn pale ak konn kominike. Brèf, m sot di w konsa, si w ta anvi devni yon jounalis, nòmalman ou pral aprann jounalism. M di w ke sa lojik. Men m di w tou ke sa k pi lojik ankò, se ke se pa konpetans ou pral aprann nan yon lekòl jounalism ki pral pèmèt ou demake w de lòt jounalis yo. Se pa paske w elokan ki pral diferansye w de lòt jounalis yo, ni tou se pa paske w konn kominike. Non! Konpetans sa yo, se jis konpetans de baz w ap bezwen pou devni yon bon jounalis. E nenpòt jounalis ki se yon bon jounalis metrize konpetans sa yo. Ou gentan konprann, ou gentan wè ke w p ap diferan de pèsonn la. Se kòmsi m ta va fè lwanj pou yon chofè kamyonèt paske l ka deplase yon kamyonèt. Non bro. Tout chofè kamyonèt ka deplase yon kamyonèt. Bon, menm mwen m ka deplase yon kamyonèt. Kounye a w anvi mande m, awo baz, si se pa konpetans de baz sa yo ki pral pèmèt mwen diferansye m de konkirans lan, se ki konpetans menm m ap bezwen pou m fè sa? Ebyen, pou sa, w ap bezwen sa m rele de konpetans transvèsal. M gentan wè kesyon w lan. Kisa k yon konpetans transvèsal? Yon konpetans transvèsal se yon konpetans ki pa nesesèman nan chan daktivite ke w ap evolye a, men sepandan, yon fason ou yon lòt, ou kapab entegre l a chan daktivite sa. Piske n t ap pale de jounalism, ann pran yon egzanp nan chan daktivite sa. Carel Pèdre. Li pa yon sekrè pou pèsòn ke jounen jodi a, Carel Pèdre se pèsonalite piblik ki soti nan mond jounalistik la ki pi enfliyan nan kominote nou an. Ou pral etone de sa m pral di w lan, men s on verite. Carel Pèdre pa pi enfliyan paske l te jounalis ki te pi elokan an oubyen jounalis ki te pi konn kominike a. Non. Rezon an, se paske Carel te metrize yon konpetans transvèsal. Yon konpetans ke menm si alepòk ou pa t metrize l, sa pa t ap anpeche w yon bon jounalis. Poutan, grenn moun ki te fè efò metrize l malgre sa yo, se grenn moun sa yo ki te arive demake yo de konkirans lan, e se grenn moun sa yo tou jounen jodi a ki arive siviv pi fasilman a tranzisyon kote medya dijital yo vin pran le dessus sou medya tradisyonèl yo. Byen si, konpetans m ap pale de li la, se metriz rezo sosyo yo. Si jodi a li ta parèt endispansab pou nenpòt jounalis metrize rezo sosyo yo, a yon epòk li pa t vrèman nesesè. Bon, m pran anpil egzanp, men ou menm k ap gade m la, m poko di w kisa pou w fè konkrètman. Ou menm k ap gade m la a, ki aksyon konkrèt ou sipoze antreprann si w ta vle metrize yon konpetans transvèsal e entegre konpetans transvèsal sa nan chan daktivite w? Fòk mwen avwe nou ke m ban nou manti. Talè a m sot di ke grenn moun ki te fè efò metrize rezo sosyo yo, se grenn moun sa yo ki te arive demake yo de konkirans lan. M pale nou de efò. Men an vrè, se pa yon bagay yo te fè twòp efò pou li reyèlman. Wi, ou byen tande, metrize yon konpetans transvèsal pa yon bagay ki sipoze mande anpil efò. Ou poko konprann. A, bon m di w e pou sa m la. Kòman Carel Pèdre te arive metrize rezo sosyo yo? Carel se te yon pasyone de jeux vidéo. Li te tèlman pasyone ke l te anvi kreye pwòp jeu vidéo pa l. E se konsa l vin enterese a enfòmatik, a pwogramasyon, a kodaj. E alepòk, avènman rezo sosyo yo, se te yon petit revolisyon. Donk lojikman, nenpòt geek tankou Carel t ap otomatikman enterese a sa. E sesi, san okenn aryè panse. M sur ke alepòk li pa t menm panse ke sa ta pral revolisyone chan daktivite prensipal li an, jounalism. M sur ke l pa t prevwa ke jounen jodi a, 90 pousan travay li t ap repoze sou rezo sosyo. Alepòk, se te jis yon obi. Parantèz, yon obi, se yon aktivite ke ou pratike nan tan lib ou. E sekrè a se sa, si w vle devlope de konpetans transvèsal ki pral ede w demake w de mas la, grenn bagay w ap bezwen se kiryozite. Ou sipoze yon moun ki enterese l a plizyè domèn diferan, menm si domèn sa yo a premyè vi pa ta gen anyen pou wè ak chan daktivite prensipal ou. E yon bagay ou petèt pa ta panse, sa pa dwe fèt nan twòp seryozite ke sa. Se sa k fè m di w an vrè l pa mande anpil efò. Okontrè, aktivite sa yo, konpetans transvèsal sa yo sipoze vini poukò yo grasa obi ke w ap pratike. Si w ap swiv Carel Pedre sou rezo sosyo yo, ou ka remake ke youn nan obi l dènye moman sa yo, se jwe avèk AI yo. M avèti w, pa etone si nan 10 an, entèlijans atifisyèl yo revolisyone fason moun fè medya. E lè sa, grenn moun k ap siviv a tranzisyon an, se moun ki te arive metrize zouti sa yo. Dayè nan nenpòt domèn ou ta va ap evolye a, si w ta bezwen yon nouvo obi pou pratike, m t ap konseye w menm jan an tou, al jwe avèk AI yo. E si malerezman se pa ta yon aktivite k enterese w, chaje lòt obi ke w ka pratike. Sèl erè m pa vle w fè, se rete konsantre 24 sou 24 sou aktivite prensipal ou an, paske se pa sa k pral ede w demake w de konkirans lan. Ideyal la, se bat pou gen omwen 3 obi. Premyeman, yon obi fizik ki kapab foutbòl, djim, bòks, tenis, nenpòt aktivite k ap ede w rete anfòm, k ap ede w rete an sante. Dezyèmman, yon obi kreyatif, li kapab penti, mizik, kreyasyon kontni, elatriye. E pou fini, ou sipoze eseye pratike yon obi entèlektyèl, lèkti, kodaj, jwe echèk, brèf, nenpòt aktivite k ap ede lespri w rete egize. M sot pran egzanp Carel Pèd la, men chaje lòt egzanp toujou ke m ka pran. Se pa yon aza si tablo Léonard de Vinci yo inik. Non, tout moun p ap ka Léonard de Vinci, e sesi, menm si w te pent. Paske Léonard de Vinci pa t sèlman yon pent, men tou yon enjenyè, yon envantè, yon syantifik. E tablo li yo inik paske l te arive itilize konpetans transvèsal sa yo nan ar li an. Se pa san rezon ki fè se Steve Jobs ki te arive revolisyone endistri telefòn nan. Non, youn nan bagay ki te prime lakay Steve e nan Apple, se dizay lan. E youn nan rezon k koz sa, se paske Steve te pran yon kou kaligrafi, yon konpetans a premyè vi ki pa gen anyen pou wè ak chan daktivite prensipal li. Poutan, se gras a sa l pral arive diferansye l de konkirans lan e grave non l nan domèn li an. Ann pran yon dènye egzanp, e fwa sa n ap pran l nan etchemay. Si Baky te kontante l sèlman de amelyore fason l rap, jounen jodi a li pwobableman pa t ap kote l ye la a. M sur ke se an blag li te kòmanse enterese l a chante jiskaske ofinal, pi gwo siksè l fèt gras a de mizik ki pa fòseman rap. E gras a konpetans transvèsal sa, Baky arive tou diferansye l de ni rapè yo, ni chantè yo. Baky jounen jodi a se yon chantè ak yon plim rapè. Si m ap kite w ak yon konsèy pou n konkli videyo a, se t ap sa, pa gade obi yo kòm de bagay k ap ralanti w nan aktivite prensipal ou, men pito kòm de fenèt k ap ofri w opòtinite pou w wè de bagay ke w pa t ap wè an tan nòmal si w te konsantre w a 100 pou 100 sou yon sèl aktivite. Mèsi a ou menm ki rive jiske la. Kòm rekonpans, m ap kite yon lyen pou ou nan deskripsyon videyo a ak nan premye kòmantè a. Lyen sa a se lyen yon gwoup WhatsApp ki fèt espesyalman pou manm chanèl la. Si w ta renmen patisipe nan deba n konn fè sou li yo, klike sou lyen an pou w kapab entegre gwoup WhatsApp sila.